trè ra pou yon gason gon bab natirèl konsa, epi pou pi nwa pase yon mayo ki 100% koton k sou li. Difisil. Kòm moun ki sou sa Florence panse l ye? Sa Florence panse l ye? Pou l bat ou a. Men, tout tan y ap bat mwen la. Bondye fè gen 911 bò isi an, tout tan m ap di w. Ou gen dwa m pa rele polis pou ou, vwazin yo ka tande yo rele polis pou ou. Si yo tande arete Florence, se pa menm, tande y ap pede bat mwen leswa, mete m ajenou. Epi l gon mòd lè m rantre ta byen ta nan chanm nan, se a frèt kach ap vin resevwa m nan pòt kay lan, m pa konprann anyen. Gwo matinèt long, talon kikit wouj, epi toujou gen ti bagay sa bakann pou li sa l ap di m vin mase pye bagay sa yo. Se pou mase pye sèlman l fèt cheri. M gaspiye l tou men menm, wè. M pa vide degoute, se peze m peze boutèy la, e m ap wouze men menm. Men tout afè m byen grese. Kan ki di rele polis pou li. Li pap fè m sa. Li renmen lè m bat li. E sa l renmen lakay mwen. Gen enpresyon si m ta mouri l pou yon lòt fanm, fò fanm nan ta bat li pou l ta pou l renmen fanm nan. Non, e pa vre. Sa k fè? M pap aksepte sa. Ou pap. M ap revòlte. Sèl mwen k pou bat ou. An? Sèl mwen k pou bat ou. E Bondye ki avè m wi. M reziye mwen tankou yon esklav lè Florence vle l bat mwen. Yo di w demare tèt ou. Oh, dekachte, se pa demare. Dekachte chevelure lan. Ou bezwen kòmèt dekachte sa yo. Bon, e ple dekachte anba live la pou mwen. Dekachte. Jan m vle l parèt la. Depi n bezwen wè m dekachte tèt la, ekri dekachte. Mete, mete 2, 4, T. Dekachte. 2, 4. Nou tande sa m di an? Dekachte. Dekache. Oh, non. Dekachte. T E. Dekachte. Ah, moun sa, se frè ou fè m wont, ou pa t lekòl kay frè ou menm. Faute d'orthographe. Konbyen tan nou gen ansanm? Yon pakèt tan ansanm avèk madam sa. 24 T, dekachte. Non, dekachte. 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 M ap gade m wè si nou. Mete D. M ap gade pou m wè si sèvèl nou pa fose. Ah, men Jackie ekri D K. M ap gade pou m wè si 4 A C H T. Wi. Dekachte. D. Bon, m ap bay moun sa 1000 dola. Si sèvèl nou pa gwosè yon kaka nen, eple dekachte de la manière de monsieur Duré. Wè si nou kite m di m p ap bay kòb la paske m kòmanse chanje lide. M ladan tou? Non. 1000 dola anpil nan moman la. Annik ekri kaka chat timoun. Dekachte, non. Ay! Qui t'appelle à cette heure? C'est qui? Chéri, pa gen pri. Reponn non. Fòk ta, ou pa ka. Kè sa, et minuit li ye. Kòman ou di bagay la, this is my private, kisa? M pa bezwen konn sa ou konn di. Ok, jodi a se mwen ki di l. Invasion, m pa konnen. Dekachte. Sa se alam mwen cheri pou m al dòmi ki sonnen nan telefòn nan la. A 7 heures et minuit li ye la wi, mesye Duré. Ok, wè, m p ap bay chans ankò. M ap eple dekachte a pou nou. 1000 dola wi, m di mezanmi. Dekachte. Ah, sa bon wi. Dekach avèk kach. Gon moun ki fè, li mete de kach. Se yon sèl kach li te di. De, yon sin kachte. Gon moun ki mete de kach. M p ap bay ankò, tande. Li mete de avèk de sin dola avèk yon T. Se de, yon sèl sin dola avèk yon T. Nou wè, nou Ah, gen, monchè. Se de l te mete. Oh, li met de sin dola. Oh. Ah, ou fè erè. Pa gen moun mete l ankò sa. Zye m bon, m se yon moun depi m piti. Ah, ben moun sa yo, moun sa yo bon. Moun ki jwenn li close lan. Prèske. Manke genyen pa vle di genyen. Ekspe w fè, ou di oh, de. Manke genyen pa vle di genyen, cheri. Ah. Many, de kachte. Il est trop tard maintenant. Kòman moun sa ye? Ki Rose. Ah, ou an reta. Ni ou menm tou, Mickey. Mickey, ou twò ta. M pral bay yon lòt devinèt toutalè. Cheri. Talè, ann regle telefòn nan k t ap sonnen an. Ann fè yon jwèt pou moun yo. W ap ban m yon defi epi m ap ba w yon defi. Ok, epi n ap chwazi. Non, m p ap chwazi sa moun yo di pou m ba w defi fè a paske m gen yon bagay espesifikman nan tèt mwen. Èske w renmen m, cheri? M pa ladan l, m p ap jwe. Èske w renmen mari w? M pral wè si madanm ou renmen w anpil. 1400 konbyen moun sa yo si w renmen m vre. Èske w ap fè tout bagay pou mwen cheri? Yes, m pap jwe. Kòman w ap jwe a? M pap jwe, m pa sou jwe. M ap gade m wè si w fake cheri. Montre moun yo lanmou w gen pou mwen jodi an la. Èske w ap fè l? Gade m cheri. Regarde-moi dans les yeux. Talè a la w mande yon jwèt, kounye an se regarde-moi dans les yeux. Se jwèt la, Kisa w ap fè la? Ok, men wi. Wi, m renmen w, je t'aime. Tu es sûr? Oui. Jusqu'à la fin des temps. Oui, jusqu'à la fin des temps. Des siècles des siècles. Oui, Marlon. Ok, chérie. Kounye an la, se yon ti jwèt n ap fè, èske w aksepte? Hein? Yon ti jwèt n ap fè. M sot pran yon boutèy lwil bebe sa. Ok? M pral sèvi avè l. M ap byen grese zòtèy mwen lè fini pou souse a. Oh! Ou se yon bagay serye. Nè cheri. Èske ou dakò cheri? Wè si se men menm ou te mande fè sa pou ou m t ap fè l. Wè jan w fake. Monchè, w ap ban m pawòl depi lè telefòn sa sonnen an. Fò ka montre moun 400 moun sa yo. Non, nou nan 1500 kounye an la. Telefòn nan ki sot sonnen an la, ann gad ki moun li ye. Apre sa m ap fè nenpòt sa w vle a la paske m w ap ban m pawòl pou m bliye telefòn nan. Pa gen alam. Non, pa gen alam. Alam pa sonnen konsa. Ale non, ann pale de telefòn nan. W ap ban m tout koze, si m renmen w, depi lè ti poul fè dan. Ou ban m tout koze. Let's talk about the phone, yes. Where's the phone? Telefòn mwen dichaj. A minuit 15. Come get my phone and go charge it for me upstairs, please. Minuit 15. Vin konekte telefòn papa nou. Wi, pot chaje a anba. Non, fil la pa fin twò mache anba. Fil la mache anlè a. N ap fini konvèsasyon sa apre live lan. Cheri, èske w ap souse zòtèy mwen ou non? Cheri, fò ka montre kòmsi jan w pi real pase tout lòt moun ki genyen k ap reprezante mari yo a madanm yo sou nèt la cheri. Fè yon bagay ou konnen ankenn lòt moun poko janm fè, souse zòtèy mwen menn. Y a di se buzz, but se lanmou moun yo p ap janm ka konprann. Non, nou pa fè buzz non, nou se real love ki la. Moun k ap di se nou ki premye koup ki montre love la. Pozo, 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 pa vin pale m de pye. M ka pliye pye a m fè l rive nan zòtèy ou san m pa bezwen kanpe, èske w dakò? Montre cheri. Gon moun ki di w sot kò dèyè fanm nan. Èske se fanm ou? Cheri, m pral montre w yon ti bagay nan tèt la la. Lavi la. Lè telefòn ou pral etenn, sa vle di live la pral fini. Mesye Zoe pral monte o li. Ki di souse pye l rapid vit. Kèt bab la gon jan l fonse cheri a mwen se filtè oh! You see that on the wall, the beautiful. Ki video? Pa de reyaksyon, son video, son job k ap fèt. C'est quoi? En parlant de quoi? Yo di w pral chòv talè. Non. Menm si m ta chòv, gras a Dye m gon posyon majik ki pral soti la, n ap sezi wè sa. Tout moun ap mande pou bo, nou pa janm wè mwen nan mesye Dire k ap bo. Bondye fè m chòv kounye an la, pou m montre nou nan 2 semèn ankò cheve mwen pouse, gras avèk pomad mwen genyen an. Nou bo toutan. Pomad sa si tèlman bon menm e Trump t ap sèvi avè l a perik li a. It's the matching shirt for me, I know right? Nou pa konnen men menm a Florence nou gen rad nou nan klozèt nou yo seleksyone pa jou. Lè lundi nou met on koulè, vandredi nou met on lòt koulè, Samdi, nou met nou. Si m ta manke vini jodi lakay mwen, m wè Florence gon lòt koulè li nan pinisyon. Sa vle di oswa li benyen, chanje rad li, l al yon lòt kote ke m pa t konnen paske m te gen randevou met menm rad. Ou sinon, manzè p ap panse avè m paske l pa nan menm, kòman w di sa ankò, an menm liy ansanm avè m. Wè son talon. Y ap mande m kisa. M p ap bo, cheri. Sispèk. Ou sispèk. Ou pa souse zòtèy. Poukisa w panse? M panse. Hein? M p ap bo, cheri, m mande w souse zòtèy mwen. Ou ka rale bab la, cheri, detache nan live la la. Fè moun yo kenbe m wè se fo bab mwen mete. Oh! Pa janm fè sa ankò tande, paske lè m met ekstansyon an, yo ka rache. Why? Poukisa nou vle wè n ap bo? Oh my God, you guys are nasty. Pa nan pran lang men menm, se lòt bagay m ta met nan bouch mwen men menm. Je ne lâche pas. Gagòt tòtòt. Kòlon cho aswè a. Se ou ki kle wou an mwen. Se ou k mari an mwen. An la la mwen. Pizan. An? M pa ka fè bagay sa ankò, tande. What? You were there? M fèmen l, wi. Why? Paske m ap sot. Marlon pale de kòl la ou sot resevwa a. Ti moun yo monte a telefòn nan, wi. Ann pale de fanm bòde a non cheri. 3 Ou sipoze ban m yon videyo pwomosyon yon ti kout plim de bèl bagay. Fè ti bo mwen avan. Moun yo vle pou bo. Xavier! Telefòn nan pral etèn. Zoubouli! Yo di apò landjèz, sa w di m la nan zòrèy. M wè pati e pa misye landjèz la, m pa t wè rès la. Ou pi landjèz toujou bezwen konnen. Se paske se nan, se poutèt m pa vle w konnen ki fè m di l nan zòrèy ou men ou bezwen konnen sa m t ap di a. Flo, se mwen ki sot rele Marlon. Sa nou gen nap pede pale de moun kap rele m konsa oh son apèl twonpe l te ye wi. Écoute, a lè sa se sur son apèl twonpe l te ye. Paske mari m pa tap kite moun rele l a lè sa. Se premye fwa telefòn nan. Ok, se premye fwa nan vi m m wè on apèl a minuit. Si se pa bliye m bliye mete sou silent. Ok, oubyen do not disturb. Se pa fòt mwen, pa panse se apèl dwòl m ap resevwa non, m jis pa renmen lè moun ap deranje m lorsque je suis au lit, ok? Se vrè. A pati de lè solèy la kouche fè nwa pa rele telefòn mwen. Exactement. Mari m pa t ap janm kite yon bagay konsa fèt paske se yon apèl twonpe kanmenm. Kanmenm. M garanti nou sa. Lotrejou gon fi k rele m nan telefòn, Florence met telefòn nan sou speaker epi l pase m telefòn nan konsa wap! Kounye a m di hello, nan di hey baby, m di yes who's this? Si se te mennaj mwen li te ye, imedyatman mwen di who's this la, moun nan t ap gentan konprann. Se pou moutre w tèlman moun nan pa menm konn ki moun li rele an, li di hey baby it's me. M di no it's not your baby, you have the wrong number. Li di se pa Marlon? M di non se pa Marlon non. Li di, m di, mwen rele Marlon but ou twonpe w de Marlon, se pa Marlon sa w t ap chèche a. Èske m manti cheri? Èske w janm wè nimewo sa rele m ankò? Nou wè mwen menm figi m sanble avèk on moun ki entatab. M pa kwè sa. Madanm mwen konnen ansyen fon kè m ye, m p ap bay manti mwen menm. Ansyen fon kè. Antouka, s on apèl twonpe ok guys. M garanti nou sa. Madanm mwen li menm mwen gen kontwòl telefòn li depi pal la sonnen l tou sonnen nan pa mwen. Flo di blòdè a refere mwen yon pwodwi pou bab. Blòdè ap vin a yonn. Pa okipe w, ou a jwenn pwodwi. Xavier! Get my charger in your brother's room, please. And who's running like that upstairs? Bye. Marlon genlè pran m pou egare. Marlon m pa konprann ou genlè pran m pou egare. W ap bay istwa nan live la. Kote w bare istwa sa yo avèk ex girlfriend ou? Mine. Oh no, that's not mine. That's your brother's. Put it over there for me, please. Wè ti mesye nou sal mi an la, m pral kale nou tande. M ap kale nou, m ap pase nou. Who did that, Hakim? I don't know. That look like ketchup. Yeah, who did that? It wasn't you? Yeah, y'all put ketchup on there. It wasn't you? No. I never touched the ketchup. Ok, nou prale toutalè, guys. N ap reponn de twa lòt kesyon. Gen de kesyon nou pa poze anba live lan. Don't ask certain questions. Gen de kesyon ki. Ban nou wè yo non. Miwò sa, yon moun mande ki kote n bara miwò sa cheri. Oh, Li custom made, se mesye Dieu ki fè yon miwa ris. Fè l pou madanm mwen pou fèt li. Gade nou bezwen kann a fè de koze menaj mesye Dure na gade nan liv Florence pral soti a tande la eksplike nou story yo pa vle pale bagay yo li prefere lè nap li bagay yo pito pa vre cheri? Yes. Poukisa Poukisa ou pa ekri non Marlon sou ou? Pwofèt. Li ekri nonm 3 kote sou kòl. Ex pwofèt, ou wè non an klè. Ekri nonm 3 kote. M ekri non mari m sou mwen depi lè l potko mari m, lè l te mennaj mwen. Tan pou l te vin marye. E non m ekri sou li tou. Si w ta kite avèk Mesye Duré a ki nèg ou tap ye san mansonj. M poko wè nèg la. Se pa posib. Kite a mesye Duré epi wè map tounen tankou se Terminator. Vin a la chas chèche madanm mwen. An Lucky Luke. Ya manje de je nan tèt. Nice couple, thank you. Avatar. Pou m pase peye. Alright, my loves, m ale, m ap kite nou. Kisa nou fè pou nou rete stuck ak youn lòt konsa, guys? Nou fè bagay. Anpil bagay ansanm. Mesye Dure gon fòs lakay yo, bon yo pa rele Dure pou granmesi. I love you too, guys. Bonne nuit, bonne nuit, m renmen nou anpil. Souke, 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 manman, souke. Mèsi, mèsi, mèsi. Pinga panike. Alright guys, bye bye.